Gen sibdivizyon nan manipilasyon, se pa gen de nombreuses formes nan fòm de manipilasyon, tout sa. Chaje fòm de manipilasyon, sitou lè w ap gade nan, kòmsi nan kay, nan fanmi, gen yon fòm moun yo, ou bezwen yon timoun fè yon bagay pou ou, epi w ap eseye di l konsa ke si w fè tèl tèl bagay, m ap ba w tèl bagay. Men se pa vre, ou konnen w p ap ba li l vre. Men w ap eseye manipile l pou l kapab pèmèt, pou l kapab fè sa w bezwen pou l fè pou ou a. Son fwa se baton ou konn wè moun yo itilize pou yo bat timoun nan, pou yo di timoun nan konsa ke ou pa lave veso yo. Si ou lave veso yo, mwen ap mennen w sòti. Men, lè timoun nan rive lave veso yo, ou fè presyon sou li, li rive lave veso yo, epi ou pa mennen l sòti a vrèman. Donk, ou jis sèvi avèk sa, e sòti a ke w konnen l konn bezwen sòti a, epi non sèlman sa, ou ap bat li, donk se yon trè movèz fòm de manipilasyon. Nan fwaye yo tou, nan relasyon moun a moun. Moun a moun. Donk, yo itilize plizyè lòt fòm de manipilasyon.